Eleksyon an, se li menm ki antre nan palè a. Se sa k fè jodi a m ap ka di avèk tout fòs mwen se Jovenel Moïse ki genyen nan eleksyon an. Nou pa favorize l, tankou nou pa favorize pèsòn dot, malgre envitasyon de part et d'autre pou gen enfliyans. Nou pa fè sa. Li ka genyen eleksyon yo, men l pa gen anyen l ap ka fè la pou jan m wè pikan kwenna toupatou nan peyi a. E se jisteman paske m wè peyi sa pa gen kote pou l ale, genyen de gwoup ki la, ki spesyalis nan bloke peyi. Gen lòt gwoup ki la, wi, nan peyi a, wi, spesyalis nan bloke peyi. Gen lòt, wi, wi, se byen, se eksperyans veki. Gen lòt moun ki la, se enterè pa yo sèlman ki konte. Depi yon bagay pa ale nan sans enterè yo, y ap gate l. Mwen wè pikan kwenna ki genyen anndan peyi sa a, genyen okenn rezilta ke l ap ka bay nan kondisyon sa mwen menm mwen viv kòm premye minis. Antouka, Alex Jean Charles se ansyen premye minis. Sa vle di l konn gouyad yo byen. E se li k di l. Ou konnen deja peyi a malad. Men a chak deklarasyon konsa, li vin fè w pi konprann. Men ofinal, konprann ou ap chanje kisa? Kisa l ap chanje nan reyalite a? Si byen ke w ap aksepte l jan li ye a. Men èske sa dwe rete konsa? Bon, m envite w tande frè Joel. Misye di bagay. Ann gade. Genyen lakay yo. Opozisyon bay zam, gwo zam, e pa ti zam, gwo zam fanfwa, yo bay timoun 15 an, 17 an pou di si moun yo soti lakay yo tire sou yo. Sa se yon sòt de ostaj, sa se yon sòt de teworizm, epi an menm tan tou, si ou fè 6 mwa, ou fè moun yo rete lakay yo pou yo pa soti, pou timoun yo pa ka al lekòl, pou moun pa ka ouvri biznis yo, pou moun ki gen boutik fin vann tout afè yo nan boutik la, epi yo pa menm ka soti pou yo al achte lòt pwovizyon pou met nan boutik la. Moun sa yo, yo tounen esklav opozisyon an. Se sa madanm nan ap di. Yo esklav opozisyon an, yo soumèt, epi yo la kòm esklav moun yo. Sa moun yo fè, di yo pou yo fè, yo fè l. Ale lakay ou. Epi yo al lakay yo. Bese! Yo bese. Ba yo kalòt. Gon timoun Fonparizyen ki ale nan yon misyon kote l jwenn, konn jwenn manje pou manman l. Yon timoun 16 an. Yo di timoun nan pa soti, li soti, li al dèyè bwat manje a, pandan l sou wout la pou l tounen lakay li, youn nan ti mesye sa yo parèt avèk yon revòlvè nan men, li bay timoun 16 an, ti gason sa a, yon sèl bal nan vant, touye nèg la frèt, epi li pran manje a pou l al lakay li. Epi yo di se paske se lòd yo te pase ba yo pou pa kite moun soti. Si ou pa ka gade sa kòm yon seri de, e pa sèlman ostaj, men sa se esklavaj pou moun pa ka soti lakay yo, frè m. Fò nou konprann sa. Epi, m konprann jan moun yo ap vire bagay la, se nan sans, ben, bon, se nou menm ki pa konnen, ni mwen menm, ni madanm mwen, ki t ap sispèk yon bagay konsa. M konnen ke ou pa genyen dlo nan bouch ou, ou pale trè klè, ou eksplike trè klè. E mèsi anpil pou opòtinite sa ke ou ban nou. Kisa ke ou panse de, se youn nan viewer ki mande m kesyon sa, youn nan moun k ap swiv yo. Kisa ke ou panse de sitiyasyon politik peyi Dayiti? Genyen opozisyon an ki di ke fòk se yon manm kou de kasasyon ki vin prezidan, fòk Jovenel ale. Jovenel di li menm li pa prale kòm prezidan. Ki pwendvi pa w? Bon, konbyen minit ou ban m la? Go ahead. Pou m ba ou li. Se yon bagay ki konplike. Paske ou genyen kontra ke Preval te bay, tankou Dimitri Vorbe, 12 milyon dola pa mwa pou kouran. E li menm sèl, paske gen 2 lòt kontra avèk 2 lòt konpayi. Epi misye gen konbyen ane li pa bay menm 3 milyon pa mwa kouran nan peyi a. Epi misye ap touche kòb sa, touche kòb sa, touche. Epi Preval bay li yon kontra, epi Privé bay l yon ekstansyon konbyen ane anplis. Epi kounye la, misye tèlman alèz nan bagay sa, epi kounye la sa l fè? Li ale kot prezidan, li di prezidan konsa l vle kenbe kontra li. Epi pou m pa kache di w, Dimitri Vorbe ale lakay prezidan yon dimach avèk tonton li pou ofri prezidan Jovenel yon chèk 2 milyon dola US pou di ke n ap ba w sa chak mwa pou nou ka kenbe kontra nou. Prezidan remèt li chèk la, di mwen pa la pou sa. Bay nou kou an, bay nou valè sa nou peye a. Epi yo pa janm bay li. Kounye a prezidan di kontra sa pa bon, epi se pa li, e pa kontra sèlman sa. Anpil lòt, gen konbyen lòt kontra ki te yo. Epi kontra sa yo, misye ap kraze tout, paske li wè le pèp ayisyen pa jwenn sa yo peye a. Epi sa vle di kounye la yo menm yo jwenn yon prezidan yo pa kab achte li, yo pa kab lwe li, epi mesye koripsyon, epi menm kounye la bagay la vin pi konplike paske kounye la nan tan sa nou gen yon pakèt senatè kounye la ki depi lontan yo nan dwòg, epi si ou te tande kòmandan bato ameriken ki te vin semèn pase, men yon bagay, yon anons mesye te fè, li di dwòg, sa vle di dwòg yo ki pase Ayiti double nan 12 mwa. Epi nou genyen anpil moun kounye la nan mesye sa yo ke blan ap gade yo paske yo konnen se dilè yo ye, epi yo menm manda yo pral fini an janvye, men yo menm yo ap fè tout efò yo kapab pou chavire peyi a tèt anba, mete Jovenel deyò, pou yo menm, pou yo menm, pou yo menm, pou yo menm kapab kite anachi mache, pou kreye yon anviwònman pou yo kapab kontinye antre dwòg, voye dwòg ale, paske nan dwòg gen plis kòb ke tout bagay. Frè Joël, w ap ban nou de nouvèl ki ekstrèmman enpòtan la, m ta renmen rete sou li pou n kapab gen plis detay. Ou di de senatè ki nan dwòg, de senatè manda yo ap fini, se yo menm tou ki kont prezidan. De ki senatè ke w fè referans yo? Bon, depi se afè de bagay dwòg, nou menm n ap tann pou nou wè. N ap tann pou nou wè. Men, kon mwen di w la, ou genyen anpil nan opozisyon yo. Lè m di opozisyon, se pa, sa vle di Reginald Boulos gen pwòp bagay pa l k ap mache. Epi nèg yo, tout nèg yo gen bagay pa yo, men sèl bagay prezidan sa a pa vle jwe jwèt ke yo abitye jwe. Epi li menm l ap koupe, l ap koupe tout jwèt yo, paske li vle le pèp ayisyen jwenn sa yo bezwen nan. Epi sa yo peye, sa vle di si w peye 12 milyon dola pou yon mwa pou kouran, ou jwenn kouran pou 3 mwa, 2 mwa. Sa se yon katastwòf. Epi se pèp la ki soufri pou sa. Ou konnen, moun yo mande poukisa Jovenel pa ale. M ap di w, si se te nenpòt lòt prezidan, li t ap gentan ale lontan, paske li gentan gen anpil lajan Laswis, Bahamas, Etazini, gentan fè yon bèl kay nan Boka, epi li ale, epi li gen lajan, li gen 30 milyon ke l mèt akote pou li menm, pou rès lavi li, epi l al degaje li. Men prezidan pa fè sa. Poukisa? Paske nan tèt pa l la, li vle wè peyi Dayiti avanse. Se sa l vle. Donk 2 milyon dola ke Dimitri te ofri prezidan an, prezidan an di non m pa vle kòb sa a. Donk depi lò, se sa ki koupe zanmitay antre yo menm ki fè ke gen tout boulvèseman sa a. Sa se yon ti pati nan bagay sa a. Paske yon. Ou tande koze? Ou tande kouman bagay yo fèt pa bò isit? Ayiti. Bagay yo konplike. Peyi a malad jouk nan zo. E n pa ka retire tout zo yo, l ap mouri. Donk fò nou pran san nou pou n trete maladi sa a. E l ap pran tan. O wi, l ap pran tan. Bon! Ann kite priyè, ann pran kantik. Sitwayen sa a ki t ap detwouble ak Yvner la a, misye pale wi. Wi. Ann gade. Ou di a. Sèl chans nou se livre peyi a bay Kris. Sèl chans nou se le travail. Travailler sans cesse. Sèl chans nou se konbit, met tèt ansanm, fè bank pa nou. Nou twò salòp pou n ap met kòb bay yon pakèt malpwòpte pou n fè 5 èdtan nan yon liy pou n al retire 50 dola ameriken. Fè bank pa nou. Lè yon nèg nan yon zòn, tan pou 40 nèg pa al pran kòb pou l al Chili, konstwi yon bagay. Ke dyaspora met grenn nan bounda l, l antre l vin fè biznis. Men si y ap kidnape li. L ap kidnape tou. Jan yo fè gang nou ka fè gang tou, nou twò salòp, nou twò lach. Jounen jodi a se Desalin ki te mouri pou bon peyi, se pa milat, se pa arab, se pa la rakay arab. Fò nou met grenn nan bounda nou tou. Poukisa yo pa kidnape timoun lise fransè, timoun yon school? Poukisa e pitit malerèz y ap kidnape? Poukisa gang yo pa janm monte al kidnape yon Mezon Brant, yon Matisèn, yon Apèd, yon Bidyo? Yo pa ka kidnape moun k ap ba yo zam. Donk jounen jodi a ou gon peyi ki livre a rapas, ou gon malpwòpte k rele tèt li direktè DGI, direktè ladwann ki fout tout moun a kòb franchiz. M kite w lage l san filtè wi. Wi. Tout milat gen franchiz. Ou menm lè w antre yon ti machin la oubyen lè w vle fè yon biznis la, yo rele patwon yo di men nèg la antre a diri l antre a fè, epi yo kondane diri w la pou l pa janm soti, se sèl yo menm ki gen dwa enpòte. Poukisa se pa sa nou wè tan pou n kole nan bounda Jezi? Poukisa n pa fè biznis ansanm nou pa kreye? Paske yo elve nou a yon sèl fraz, Malheur à l'homme qui se confie dans l'homme. Chacun pour soi, Dieu pour tous. Epi men divizyon an. Ou mèt gen 60 an, ou mèt byen a nèg la depi 50 an, w ap fè gang, bwè tafya, al nan bouzen. Men le jou ou deside fè yon biznis avè l, ou pa gen zanmi ankò. Ou tande koze? Misye di koze wi. Hey! Bon, antouka, ann fè yon kout pye byen rapid nan Latibonit la pou nou wè kòman sa ye. Fondasyon Kesnel Dorlean te deside lonje lanmen bay kèk moun ki yo menm ta sanble se de moun ke sosyete a bliye. Ann gade kòman sa te ye. Fondatè. Nou di bonswa e Kesnel Deliance sa te pou nou se fè pou nou map di nou mèsi anpil kenbe fèm ansanm avèk nou pou sa te kòmanse ba nou priye Bondye pou toujou pou pi gran pa pi gwo fondasyon an pou nou toujou bò fòs nou fòs kouray nou. Kote w ye a pou nou ede w, pou ede nou tou. Sa nou, sa ki nan menm la, sa rele senn. Sa ou achte fi sa Senmak, ou lase l, ou peye lase l. Sa rele pit, ou achte sa pou sonde, ou bay kòde l, ou file l, ou mawonnen l nan bwa, ou kòde l, ou remoute li ansanm avèk. Sou kòd la sa rele senn, sa se senn lanmè. Sa se de moun ki preche sa. Lè w ale, li menm ki ka ba w kòm ou gode diri pou madanm ou avèk timoun ou, peyizan w manje. Ou pa bon jodi a demen se lè w ap retounen ankò. Ou pa ka al manyen bagay moun, depi w mache Bondye di w. Sa rele senn. Nou te di w mèsi ou te al lakay ou, ou te vin nan byen ansanm avèk nou, ou te pale ansanm avèk nou, kisa nou te mennen, kisa nou pa t mennen. Peyi a pa t bon. Kounye a se sou Lasalin nou t ap travay, met ti sèl deyò, al lapèch, kounye a pa gen lapèch. Lè moun yo ale, yo pa ka jwenn anyen pou yo pot ba timoun yo, timoun yo jan yo te dò, leve ak sa yo leve, m te di w mèsi anpil Kesnel Doléance. M ap toujou di w mèsi anpil. Pou fondasyon an toujou mache, pou nou ka toujou jwenn aktivite de ou menm. Jodi a ou resevwa kòb la, kisa w pral fè kòm aktivite? Bon, kòb la m resevwa a, se madanm mwen nan ti komès m ap toujou ba li pou l toujou brase men l pou nou ka jwenn 5 gòb 10 kòb ki pou pote kole ki fè yon sèl ki pou pote kole pou legim nan brase pou nou tout de manje nèt. Sa vle di yon lè si n al anba n ap wè tout aktivite ap fèt, kòb la la, wi, ap fè l mache. Tout ap mache nèt, nou pa kite kòb la chita la, kòb la ap toujou mache pou l fè pitit kay an kay. M pap pran kòb la pou m mete chita la pou l al kraze vè demen pou l Kesnel Dolens lè l vini pou l nou pa ka jwenn aktivite jan nou te bezwen jwenn li an. Kòman lòt moun yo ap viv nan zòn nan? Bon, jan moun yo, jan te, jan te konnen moun yo t ap viv la, se moun ki yon jan pi lwen yo, ki gen timoun deyò, ki ka voye yon 5 goud ba yo, gen de lè yo pa jwenn, yo leve ak sa, yo pran yon grenn sèl met anba lang yo, yo leve ak sa yo, yo leve. Kisa w fè kòm aktivite? Bon, kisa m fè? Se nan ti lame m konn ale, m konn kenbe ti manchon m, fè yon ti kawodi ane sa, pa gen afè sa. Te gen yon van vin kanpe la, te pike 2 ti pye diri, diri poko menm soti, pinèz, pinèz ladan yo. Apre sa, fè ti tè chèch, ti ake al met ti mayi, ti kalalou, ti pwa ladan yo. Sou ti, se ti ponp. W ap achte galon gaz kounye a 100 dola. Yo pral wouze pou 40 dola pou ou ba w 140 dola. Ok, ok. Sa vle di bagay yo difisil. Bagay yo di. Ok, ok, ok. Èske w gen yon mo pou fondasyon an? Bon, pou fondasyon an, m ap toujou kenbe pou fondasyon an toujou mache Kesnel Delivrans. M pa ta renmen pou l pa ta kraze. Mwen di bonswa avèk fondatè Kesnel Doumen an, ki se fondatè ONG k ap travay o nivo popilasyon peyi Dayiti. Mwen di mèsi avèk yo. E finalman, se jis avèk sa ke nou benefisye, avèk sa nou gen pou nou benefisye, m ap swete li kouraj pou Bondye toujou met nan men n pou nou kab toujou jwenn e pou jwenn yon bèl demaraj ki fèt nan lokalite Lagranj. Avèk sa l ap kontinye fè yo. Mèsi, mèsi, mèsi bokou. Davantaj. Aprè sa. Ok. Avèk sa ke nou jwenn ti mwayen an, e nou achte sa, ki se bra, e nou achte latanye, nou trese l, nou rele sa nas. Nou fè pitit met ladan l. Avèk de chan de bagay sa, ou ale pou tann li nan dlo, gen yon bagay yo rele bakad. Kote ou fè l lan, ou mete l, ou met ti zèb sou kote l, ou fouye tou mete l, se jis ke pou nou ka met ti fason pou nou sove sitiyasyon pitit nou a madanm nou. Wè, e nou di mèsi anpil wi, ke sa nou pat genyen, e fondatè Kesnel Louis an, otan yon ONG, ke mwen remèsye l davantaj, mwen di l mèsi bokou. Bon, pa pli mal, e jounalis mwen Danio, e mwen kontan, e daprèzavwa ke kote ou te sòti, ou deplase w al Lagranj, ou al fè yon ankèt sou nou, ou te pran bon enfòmasyon nan men nou, finalman m santi li menm fondatè a ap travay. Fondasyon Kesnel Doléance, mwen remèsye w davantaj, vi ke ou te voye al fè yon sipèvizyon sou nou, avèk sa ke ou te alète nou, ke ou ta fè nou benefisye, bon, nou kòmanse remèsye w anpil. Finalman, kote sa t nan men nou an, keswa jan l ye, nou pral demare yon ti aktivite d'une façon ke pou madanm nou, timoun nou ka benefisye nan kèlke mwa. Nou di w mèsi bokou, mèsi, e n ap tou, m ap toujou swete w e pou fondasyon an ap mache avèk bòn pa, a bòn mach, d'une façon ke demen si Dye vle, mwen ka jwenn yon salè ki pi wo toujou. Mwen m se Saint Louis Emilcar, e èd kazèk Lagranj. Saint Louis, kisa w fè kòm aktivite? Pi gwo pwofesyon m, mwen se nèg ki peche, fè pati lapèch. E m travayè kòm yon kiltivatè. Donk sa vle di kòm sa la, ou pral mete l nan pèch? Nan pèch, wi. Achte fil pou m fè senn mwen travay, d'une façon ke achte pou m, bon, li mèt poko ka jere kannòt la, men m ka fè senn nan. M ka fè. W ap kòmanse? M ap kòmanse, m ap kòmanse yon bagay. E pou kounye a, kouman zòn nan ye? Kote w ap viv la? Bon, kounye a, zòn nan menm pa tèlman gen yon gran aktivite ladan l. Nan moman yo la, ou t ap jwenn medam yo t konn al nan sèl. Pa rapò de evenman k ap pase nan Grann Salin ak Lagranj, ki fè medam yo pa ka al nan aktivite sèl. Men kèk moun yo konn al aktivite sèl, chabon, e nou menm ki menm mesye yo t konn al peche. Men Salin nan kounye a, pa rapò de sikonstans k ap pase Grann Salin ak Lagranj yo, pèmèt nou pa ka monte lamè a nenpòt de se jan. Kounye a la, ou pral defann ou nan sèl, sa w jwenn. Sa m jwenn, wi, m ap kòmanse. Èske ou bay garanti kòb la, li p ap kraze? Non, m p ap ka kite l kraze. Si m kite l kraze, demen si Dye vle, li p ap fè m byen. Li p ap fè m byen. Li p ap fè m byen. Ebyen, èske w gen yon mo pou remèsye Fondasyon Kesnel Dorlean? Bon, sa m, kòm kondoleyans, m ap swete fondasyon an, mèsi bokou. Mèsi, anfèt. Fondasyon Kesnel Dorlean. Ok. Ok. Fondasyon Kesnel. Mèsi Fondasyon Kesnel Doléans. E mwen swete w mèsi e avèk tout kondoleyans ou nèt. E m ap toujou swete pou fondasyon ap byen mache. Yon fason, demen si Dye vle, kote Sen Lwi Emilka ansanm avèk ou, pou pa bliye nou. E mwen menm m ap toujou leve w nan lapriyè. Non, e li te gen dwa, li pa t konsa tou. Ou pa konn konbyen tan li gen nan polis la. Se Sylvina Césarien. Mwen vle ranmèsye Fondasyon Kesnel Dorlean ki te pèmèt mwen jwenn yon ti kòb pou m te ka fè yon biznis. Kisa w fè? Mwen fè fritay chak aprèmidi. Pou m vann. Apre sa, m byen degaje, m pa konn pou apre. Ok, èske w vann, tout bagay ap mache? Wi, m vann, tout bagay ap mache nèt. Ok, sa vle di ou gen garanti, kòb la p ap kraze, si gen yon lòt kòb k ap bay, w ap jwenn ladan l? Non, kòb sa pa ka kraze menm. Si gen yon lòt fò m ka jwenn ladan l. Mèsi bokou, Fondasyon Kesnel Dorléan. Ou konn sa k fè n gen posiblite pou n sipòte moun sa yo? Se paske ou menm ou sipòte travay sa a. E se gras ak pataj ou yo ki pèmèt moun sa yo yo jwenn ti mwayen pou fè biznis yo. Ou sezi? Pwogram sa a se kanal sa menm Èske w te konnen ki finanse l, ki te bay plizyè jèn, gen sa k jwenn 50 000 goud, 35 000 goud pou yo kreye biznis. Men nou te twouve nesesè ke gon pakèt fanmi, yo menm, yo pa ka patisipe nan pwojè, yo pa konn ekri pwojè, yo pa t al lekòl, men yo bezwen asistans tou. E se sa k fè yo te fè chwa sa yo, sitou nan zòn Latibonit la. Nou ta renmen elaji pwogram sa pi laj, mete l plis kote pou plis moun. Men si w kontinye sipòte travay sa, n ap ka fè plis toujou. Men n ap kontinye travay, paske nou kwè nan travay. Fò m di w mèsi. Mèsi paske se gras a ou k pèmèt sa posib. Se ou k sipòte m ki pèmèt mwen menm mwen ka lonje men bay lòt moun. M renmen w anpil. M rele Kesnel Dorléan. N ap kwaze touswit pou yon lòt videyo.